Jodi a, mwen pote pou ou yon videyo ki baze sou aksan. Aksan ki genyen yon gran relasyon avèk sa yo rele lekti. Mwen swete ke ou gentan enstale w byen konfòtab pou ou kapab pwofite de ti moman sa avèk nou. Mèsi. Pran yon ti tan tou piti, m pral montre ou kòman ou kapab abòne avèk chanèl la. Premyeman, ou kapab itilize yon laptop oubyen sou menm telefòn ke w ap itilize a. Ou prale sou YouTube. Lè ke w rive, ou prale nan barre de recherche la, avan w ap klike nan rechèch la. Ou prale nan barre de recherche la, epi sou klavye an, w ap ekri Jeff DeWiner, ki ekri avèk J, E, J, E, P, H, epi espas, T, H, E, espas, epi W, I, N, N, E, epi R. Lè ke w rive, e li ap parèt konsa, ou prale nan s'abonner. Lè w rive, w ap peze klòch notifikasyon an, epi w ap peze tout. E konsa, ou ap premye moun ki ap resevwa yon mesaj a chak fwa genyen yon nouvo videyo ki sòti. E pou sa, w ap envite zanmi w ak lòt moun ke ou panse ki enterese avèk sa ki gen rapò avèk konesans. E konsa, sa ap itil ou, e sa ap itil nou menm tou ki ap pase enfòmasyon sa ansanm avèk ou. Mèsi. Jodi an mwen vle pale nou de aksan. Aksan nan lang pòtigè a ki genyen yon gran enpòtans sitou nan sa ki gen rapò avèk lekti. Aksan nan lang pòtigè a li la pou li fè modifikasyon epi ki pou fè diferans. Lè m di modifikasyon, li la pou li chanje vwayèl la konplètman oubyen pou li chanje mo an konplètman sou sa ki gen rapò avèk son. Sa vle di, ki chanje son vwayèl la epi son mo an. Diferans lan li fè l, se lè mo an ekri avèk aksan, san aksan, oubyen ak yon aksan ki kontrè parapò avèk aksan ki te la deja. E li menm rive tou pou li chanje siyifikasyon mo a konplètman. Alò, pou evite twòp konfizyon, n ap sèlman fè yon senp konesans avèk tout aksan yo, jis pou kapab genyen yon pi bon konprann epi pou ou kapab fè yon pi bon lekti. Alò, aksan yo ki se tankou agudo ki se aksan egi, grave ki se aksan fòs, til ki se aksan tid, epi circunflexo ki se sikonflèks. Ak chak aksan sa yo, yo genyen yon efè yo fè sou vwayèl lan oubyen sou mo a, menm jan ke nou te eksplike w li talè a. N ap sèlman ba ou yon senp ti detay, epi pi devan, nou ap vini avèk lòt detay ki gen rapò avèk lekti. Nou p ap presipite. Aksan egi a, lè li sou tèt vwayèl la, li rann ke ou trennen sou vwayèl la avan menm ke ou kontinye lekti a. Tankou la, nou genyen mo sa a ki se médico. Alò, médico, alò la a, nou trennen sou mo è. Lè li gen aksan egi sou tèt li, li pwononse tankou è. Nou genyen aksan grav lan la, ki se yon aksan ki pa vrèman fè pati lekti an. Li akonpanye de règ gramatikal yo ki gen yon bagay ki yo rele kraze. Men, w ap sèlman fè konesans ansanm avèk li, epi pi devan, w ap konnen ki diferans ou kapab fè epi plis detay. La a, nou gen a epi az. Aksan sa a, li rele aksan tchiw. Li menm, li vrèman repete nan lang pòtigè a. Lè li plase sou tèt A, li chanje son A a tankou an. Epi si se sou tèt O a li plase, li chanje son O an tankou on. La a, nou genyen mo sa a ki siyifi men, ke nou kapab pale tankou man. Aksan sa li menm, li plis genyen sans nazal. Li sòti dirèkteman nan nen a chak fwa w ap pwononse yon mo ki fèt avèk aksan sa. La a, nou genyen man. Aksan sikonflèks la li menm, li rann ke mo an, li pwononse pi fò, epi li rann ke vwayèl la li menm, li sonnen pi fò. Epi, ou fè yon ti trennen, tankou m ta di w, w ap teke mo a. Tankou la, nou gen mo sa ki se mês. Se vrèman enpòtan a chak fwa ou pase ti moman sa avèk nou pou w gen yon ti konesans anplis. E chèche yon lòt zanmi, mete avèk ou pou abòne avèk chanèl lan, epi pataje, fè tout sa ou konnen ki nesesè. N ap fè yon dènye lekti ki se agudo, grave ki se fòs, til ki se tid, epi circunflexo ki se sikonflèks. Médico, a, o, as, mão, epi mês. Mèsi.